Sa k ap fèt la, se Top Z. Top Z le modeste, powèt, slamè, mizisyen. Depi w wè m, ou wè sa, Fresh Ton. Donk, nou se nèg Kabarè natif natal. N ap goumen, n ap travay pou moun yo. E wòl pa m nan Fresh Ton, se pwomouvwa pwodui atravè komin nan e o nivo nasyonal tou. Sou rezo sosyal, tout kote m jwe, m reprezante nèt. Donk, se travay yon anbasadè kanmenm. Fresh Ton parèt 5 me 2024. E depi la, pwodui a te kòmanse anvayi vil la. Li vin pa Kabarè sèlman, li vin awondisman an nèt, Akayè Kabarè. Li vin Mibalè tou. Donk, m panse pou ane 2024 la, nou konnen yon sètèn emèjans ke nou merite. Donk, pou ane 2024 la, se te yon gwo bagay li te ye pou Fresh Town, e o nivo depanwisman. Donk, nou panse Kabarè te bezwen yon pwodui ki te pou reprezante l. Depi kèk tan, nou pa vann o nivo nasyonal, pou m pa di a lechèl entènasyonal. Donk, nou panse ke nou te bezwen yon bagay, ke jenès la te bezwen yon bagay pou te distrè yo. Nou nan yon peyi kote se estrès k ap renye, sa a li ede n. Ou wè sa w gen pwoblèm, ban m jere w. Èske w konprann sa m di w? Donk sa a se yon benediksyon. E bon, nou vrèman pa mete resèt Fresh Town nan ajou pou dè rezon pèsonèl. Paske anpil fwa lòt pwodui eseye kopye nou. Petèt ke si yo te konn resèt la deja, yo t ap gentan fè Fresh Town nimewo 2. Sa ki pa t ap bon pou nou o nivo maketing. Enben, tout biznis fonksyone ak prensip. Tout biznis fonksyone ak prensip, disiplin. Fresh Town se sa ki alabaz pwodui sa e konpayi sa, pou m pa di biznis sa an swa. Donk, Fresh Town fonksyone pou jenès Kabarè a, e avèk jenès Kabarè a, e kreye anplwa pou plizyè ti jèn, ou konprann sa m di w la? Se pa vre. E nou avèk yon efektif, nou avèk yon dizèn wi la, pou Kabarè, pa bliye gen Mibalè tou. Mibalè, menm efektif la toujou. Men kisa distribitè yo di, kisa konsomatè yo di de Fresh Town an kèlke sòt? Distribitè yo ap anraje sou nou chak jou k ap pase. Patou, gen nèg ki Okap k ap rele n Lagonav. Èske w konprann? Okontrè, se ti ralantisman n ap eseye fè sou yo. Poukisa? Paske ou konnen nou pa fè boutèy pou se achte n achte. E konsomatè yo menm se pa pale. Chak jou, ou konn sa yo di? Mesye, si n pa ka kriye, pa fè lanmò. Paske sa a te pou gentan fè l pou yo, ba yo l chak jou, chak lè yo bezwen l. Pa gen biznis ke ensekirite a pa enpakte. Men sof ke fò gen may ak brenn. Ok? Epi biznis an swa se riske. Donk nou riske epi men ni jenès la aksepte l. Nou se pitit vil la menm, nou dwe vil la sa. Nou pa pè pèdi. Enben men rezilta. Fresh Town prèske pa semèn nou ap livre 500 a 600 kès. E sa se lè n pa gen boutèy an kantite. Bon, lè n gen boutèy an kantite, bon, 1000 la se yon jwèt li ye pou nou. Paske gon kliyan ki ka sot anba kay a, li di w maestro oubyen PDG, DG m bezwen 500, m bezwen 500 kès. Se paske ou t ap fè retrè pou w ka jere tout moun, pou chak moun jwenn yon ti bagay. Èske w konprann sa m di w la? E sa se pou Kabarè. E Mibalè se ankò menm jan an. Ou konprann? Gen lòt moun ki vin achte k al Pòtoprens avè l. Ou konprann? Gen moun k al Mori, gen moun k ale patou e ayè. Donk, ou vin pa ka bay yon bilan ki egzak o nivo de vant Fresh Town. De nouvèl estrateji pou n monte pi wo, devan devan nèt li ye. On bagay konsa l ye. E nou gentan pran Kabarè, e se si ke Akayè t ap koute w nan moman an, ou kapab mande pou nou, n ap rive kote yo. Fòk nou al jwenn ti bagay pa l tou. Nou gentan pran Mibalè, oke. Donk objektif la se ale pi wo, poukwa pa o nivo entènasyonal tou. Ou konprann? Se yon bagay konsa li ye. Pi devan. Fresh Town, Fresh Town. Ok. Pa gen lòt. Ok. E Tizè Magazine, se yon plezi e pou nou ansanm avè w. Nou pral pale biznis, nou pral pale Fresh Town. Ou konnen, yon bagay konsa li ye e nou ye. Nou se le jeudi on est là tou. E lide sa vini mwen menm avèk yon tonton. Ok. Nou vini ak ide a, nou mete l sou tab, nou etidye posiblite, kontrent yo, epi nou kòmanse, nou frape, e an me 2024, nou kòmanse frape. Se pou sa nou te kreye l, pou nou pran l, e nou te gen kwayans n ap pran l, nou pran l e n ap kontinye jere l. E premye bagay, se kalite pwodui an. Se premye bagay. Apre nou fin jwenn kalite pwodui nou an, nou konnen l bon, nou eseye, nou teste mache a, epi nou fè maketing. Nou pran Top Z kòm yon atis ki koni nan zòn nan, ki se anbasadè nou tou. Epi n ap mache. E sa te vini, mwen menm avèk yon frè m, epi de lòt zanmi. Nou kòmanse, nou kat. Paske nou pa kòmanse anpil. Se grandi nou vin ap grandi, apre nou vin ap rekrite anplwaye. Men sa nou pran yo, se pa, yo pa t nan lòt konpayi. Se nou menm ki pran yo, nou pase yo staj. Epi yo la, n ap avanse. Kounye a nou nan yon dizèn la. Wi, bèl kesyon. Nou konte mete anèks e nan kèlke zòn. Pou le moman, n ap travay sou Akayè. N ap travay sou Akayè pou nou gen yon anèks Akayè. Apre sa, e apre Akayè, nou pral gade kijan nou ka mete yon anèks nan Okap. Se pou sa n ap travay, men ou konnen jan konjonkti peyi an ye a, e fò w panse pou w pa echwe. Nou pa vle echèk la nou menm. Pou janvye a la, nou fèk rekrite 2 anplwaye. Sa fè a, toutotan demann lan ap ogmante, ou sipoze gen plis anplwaye. Pou Kabarè la, nou gen yon dizèn, pou Mibalè, nou a yon kenzèn. Èske w konprann? Men toutotan demann lan ap ogmante, nou menm, n ap ogmante anplwaye. Bravo, bèl kesyon. Pa gen nèg k ap travay nan Flèch Kann pou l pa satisfè. Paske anplwaye yo la, ou gen pou pase, pou pale avè yo. Pa gen nèg k ap travay nan Flèch Kann ki pa satisfè. E anpil moun ta renmen travay nan Flèch Kann. Si ke yo pa t satisfè, jan yo pale nan lari a, lòt moun pa t ap bezwen vini vin travay nan Flèch Kann. Anplwayè nou, bon bagay. E nou toujou fè l. Nou toujou fè l. Nou sponsorize foutbòl, e ti pwogram atè plat, fresko, nou sponsorize tout sa. E nou gen moun tou, nou mete lekòl, nou ede komin nan. A sa n ap rantre a, nou fè sosyal nan komin nan. E bon mwen, pa semèn, nou ka vann yon 1000 pyès flèch kann. Pou moutre w, pa semèn. E lè w gade 8 mwa nou fè ap frape, premye avèk janvye la, m panse sa fè nou 8 mwa n ap frape. Lè w gade chak semèn n ap vann 1000 pyès flèch kann. Ou pa egare. Èske w konprann? Ou wè ki valè nou vann. Sa vle di la, yo konsome flèch kann nan anpil. Bon, y ap kontakte staff la, oubyen yo ka rele nan 32 42 33 48. WhatsApp, apèl dirèk. Epi pou nou pale biznis, paske depi e biznis li ye, w ap rantre kòb, m ap rantre kòb, kominote a li menm l ap benefisye. Wi, satisfè tout moun nèt, ok. Mesaj pa m, mwen se yon jèn, e gen anpil jèn k ap konsome flèch kann. Lè yo konsome flèch kann nan, yo pa pran l pou l al fè vye bagay. Paske se sa e komin nan prèske ofri nou. Sa ki pa sa. Nou nan kabarè. Paske tout moun konnen kijan kabarè ye. Men m ap di tout moun, tout jèn, rete pozitif, rete tèt dwat. Pa fè sa k pa sa. Bwè alkòl la, kontwole l. Èske w konprann? Paske li bon pou lòt bagay. Nou p ap di w wi sa, paske lari a konnen n deja. Ok? Lè w bwè l, poze w, tèt frèt, pa al fè dezòd. Ann klere jenès la ki ba yo flèch kann, Tizè Magazine, e ou l ye. Ok? Yes. Koute l, w ap mande ale nèt. Non pa m se Léger Cristaldo. Mwen menm, m se fabrikatè. N ap mete yo sou wout yo, n ap ba yo bon bagay, n ap frape pou yo. Mwen te kwè si lòt yo te konn resèt la, yo t ap depase nou, nou pa ka bay resèt la. Resèt la rete nan staff la. Bon, pou mwen, oh, m santi m alèz. Lè m nan mitan nèg yo, nou gon anbyans, nou chill, nou bay blag, nou pran plezi nou. Bon bagay nèt. Wi, lakay mwen. Bon, pou ane 2024 la, m fyè anpil. So, gras ak sipò ti machann yo, biznisman yo, konsomatè yo, nou arive pran bès la. 2025 la, n ap konte pou nou monte pi wo. N ap batay, n ap travay pou nou wè si n ka tout kouvri tout depatman yo nèt. M baze Kabarè, pafwa m Mibalè. Bon, se nou de, se mwen ak yon lòt konfrè m. Misye renmen l ap travay. L ap bay jenès la kleren. Ba yo l pou yo bwè, men y ap bwè l ak kontwòl. Mwen menm, pou tout anplwaye yo, m vle yo fyè de Flèch la. Paske si 2024 la, anplwaye yo patisipe anpil pou nou ka pran meyè a. Paske lè w pran demand yo anpil, si anplwaye yo pa t sou travay, yo pa t gen devouman pou yo travay, kliyantèl la t ap bese. Paske tout tan demand la ap moute, nou oblije travay plis. 2025 la, n ap travay plis, n ap ajoute plis anplwaye, n ap batay, n ap frape, n ap pran plis teritwa. Flèch Kann, kliyan jenès la, Tizè Magazine, Flèch Kann avè w. Tèt frèt. Pa bliye di yo bwè l, li gon randman l bay.